Kelly k ap viv nan kay li avèk madanm ni. Yon swa, Kelly chita l ap tann madanm ni k ap tann sot travay a 7 è. Men l gade li fè 8 è 30 li poko vini. Misye nève l ap tann li parèt. Brèf, madanm ni vin parèt. Kelly parèt sou li, Kelly di, kilè l ye ou poko antre, ou t al wè mennaj ou? E sa? Li di, non cheri, m te jis an reta nan travay la. Li di, kisa? Sa fè 3 mwa pou te fè m bagay sa. Poukisa w pa m la, ou pa gen respè pou mwen nan kay la? Gen bagay fò w pa fè m, oke? E se moun tou, chak swa m ap tann ou pa janm vini. Misye sezi l nève. Nèg la di non, li di non, pa gen sa w ap fè la, tande m lè m ap pale avè w, poukisa w pran m? Misye fache, li nève, li di pa janm fè m bagay sa, oke? Se moun mwen ye tou, se gason m ye, gen bagay ou pa dwe fè m. Misye nève, misye eksite, misye menm arive, li pase manzè yon souflèt, waw, souflèt, misye. Ouff, brèf, yo dòmi nan sèl kabann pandan nwit la, yo pa pale. Misye ki se yon nèg ki trè womantik, misye deside pase men sou kò l, fè l dous, li manyen l. Li di cheri se pa fot mwen, se pa fot mwen e konnen m renmen w pa vre cheri, konnen misye di wi, wi m konnen w renmen m vre cheri. Epi yo anbrase lòt, waw, quel amour! Nan demen misye di jodi a m pral travay oke. Epi manzè di dakò. Epi misye ale. Men fi a gon tristè nan kè l k ap rache kè l. Li pa ka viv konsa. Pandan manzè sot travay nan demen, li kontak yon zanmi l. Li di se kòman sa ye, y ap salye lòt. Li di n ta fè yon ti pale ansanm, pale de avni. Li di non, non, m p ap ka rete paske m gon bagay m pral jere aswè a paske m p ap ka rete. Li di dakò pa gen pwoblèm. Ok, li di ok n ap pale, n ap pale yon lòt fwa. Dakò. Li jis ap swiv li pou l pa rive an reta. Pandan l fè tout efò sa, pandan l ap rive lakay li, devèn pou li, pye l rache djakèt epi gen nan laptop mesye a. Misye nève, l di kisa? Pou mwen w vini ankò aswè a? Yè swa w vini w fè tout tenten w fè m nève, kounye a w vini ankò. Li kòlte fi a. Li kòlte l, ap peze l. Fi a di non, pa fè m mal. Misye di non, pa gen sa w ap di a. Misye nève. Ah, misye deside lage l. Men misye se yon nèg ki tèlman awogan, misye awogan. Misye deside pase l yon souflèt. Misye tèlman nève, l rale yon bagay, li frape l nan tèt li, li frape l, li mandibile l. Waw! Se lè sa misye rann kont ke sa l fè a pa bon, men se twò ta. E li deja di fi a kout bwa. Ou menm k ap gade videyo sa, tansi w pran egzanp, pa janm fè mennaj ou mal, kèlkeswa nan sèks ou ta ye a, ou toujou gen mennaj ou respè. Ou menm k ap ede m di aba vyolans, pataje videyo sa avèk fanmi w, zanmi w, epi pa bliye abòne pou w kapab jwenn next videyo nou yo.